Kèt. Ay, gade yon vi Sendomeng, mesye. M pa konn kisa pou m fè nan vi sa non. M gen, fòk gen yon sèl atanjant lan, se yon lòt kote pou m jete mwen. Men pwoblèm nan, m pa ka jwenn yon ajans ki pou jere sa pou mwen. Bon, zanmi m yo m ap tcheke la, pou yo ta di mwen kisa pou m fè nan ka sa la. Kòm yo gen plis kontak pou m ka jwenn yon ajans ki pou fè sa. Mwen paske m santi m about nan vye peyi sa. M santi m pa ka rete vre non. M santi m about wi. Franchman m elas. Paske m bezwen kite tè Sendomeng sa pou m al nan yon lòt peyi. Yon ajans k ap sove m. Elas. Gade ka mwen seye. Gade ka mwen nan ti peyi sa. Kèt mesye. Manzè bezwen ajans. Yo bat mouda yo, yo Ayiti, yo pa vle ret Ayiti. Vin isit la pou sa vin bay moun pwoblèm. Bon bagay. Alo. A, sa w ap fè m la, monchè? Anben, e 5, e 5 moun wi, e 5 moun pou mwa sa m gentan voye Etazini wi. 5 moun m gentan voye. Non monchè, premye vwayaje Aristide vwayaje, e mwen k voye l. E mwen k te voye Aristide pati monchè. Aktyèlman la m gen viza pou 6 moun ki nan men m. Non, ou pa bezwen kraze kò w. Bon la wi, apa mesye sa e yon ajans li te ye. Men m pa konn si mesye a pa mal epi m ta pral adrese l kanmenm. Bon m eseye. Mesye! Mesye eskize, ban m 2 minit silvouplè m ka pale avèk ou. Eskize m pa konn si m deranje w non. Ah ou deranje m anpil la wi madam paske m fèk sou yon bagay la pou yon afè viza. Ok bonswa. Salut. Bon se paske m tande ou ap pale la de kesyon de bagay voye fè moun vwayaje tou sa. M te byen bezwen yon ajans. M pa konnen kòman ke ou ka ede m, konbyen kòb sa ye tou sa, e ou kap banm tou sa yo. Bon e m son moun ki yon ti jan e kòmsi m ta di w chè wi paske Ou chè anpil. Tout gran tèt yo e mwen k fè yo pati tankou e Preval, Aristide, tout moun sa yo e mwen k te premye fè moun sa yo pati. Ou konprann? Sa vle di la e bagay sa se yon bagay ki ka pran nenpòt 15 mil dola. Sa pral depann, ou konprann? Si e mwen k ap ba w viza, ni paspò, tout bagay. 15 mil dola? Wi. Oh, m pa gen tout kòb sa non mesye. Ann pale cho, ann pale cho, paske m gen moun k ap rele. Kèt, pa t kesyon sa chè. Mwen di w m pa gen tout kòb sa. Men antanke imen parèy mwen, ke w wè se yon ti jèn mwen ye ke m ap pale a mesye a l rete nan bwa telefòn. Wi. Non monchè viza gentan la, viza gentan la. Talè frè m gen moun m ap pale la. M ap ba w bri talè, talè. Wi. Wi mesye, m pa gen 15 mil dola. Gade pou wè sa w te ka fè. M te ka pitit fi w, m te ka ti sè w, m te ka fanmi w. Gade pou wè sa w te ka fè pou mwen. Li pa ka pi ba? Non, se yon fi w ye. Sa w gen la? Ann pale, ann pale. Si w ap fè yon negòs, bagay sa yo. Paske m prese. Aktyèlman kot yon moun m prale m regle yon afè viza pou li. Mesye mwen pou di w m mal alèz nan peyi sa. Mesye, ban m di w ti pawòl. Eskize m wi, ou p ap ka fè pou 1500 dola pou mwen? Oh! Pati wi m di w ap pati an cheri. Viza bagay, e pa bagay legal non. M konnen, aprè m pa m t ap travay, m t ap remèt ou kòb la wi. Non, m pa nan bagay sa. Kòb la twò piti. E, Jezi papa. Ou fè m pèdi tan la. Ebyen ann pale. Kisa, ou gon dènye bagay? Wi. Kisa w gen? Mwen bon lage pou kamera. Ah bon, e sa w ap di m nan, ou dat sa w pa di m nan. Lè isit ou te gentan, ou te ka gentan nan avyon an. Ou lage, ou ban m lage, di m ban m lage pou m fè w pati yon moman. Mwen mwen ranje kò al pran djo bò raje sa la. De bounda moun, nou bezwen pati. M pral fè w vwayaje talè, ou pral konn fè. Bon, e. Bon, kounya la. Wi, di m kòman sa ap ye non. Kounya m pral vwayaje wi, mesye. Paske m te di w m pa gen tout kòb la, 1500 dola, epi m ap ba w lage a pou m mete sou 1500 dola pou m ka vwayaje. Ah, men kounya la w pa di m nan ki peyi ou prale la non. Kòman m pa di w nan ki peyi m vle ale a? Bon, m di w Sendomeng nan pa bon pou mwen, m vle travèse pou pi lwen, m pa di w nan ki peyi m vle ale, mesye. Men pi lwen an ki bò madam? M ap pale w de Ozetazini, ou bagay sa yo, oubyen Brezil, oubyen Chili. Kounye a ou t pou di m ki pati ke ou genyen ki pi fasil. Ki pa bezwen al Etazini? Sa vle di kòman? Si m te ka al Etazini konsa, m te konn voye moun Etazini konsa, m pa t ap gentan Etazini, m t ap la m ap manje fatra. Sa w di la, m te konnen mesye, m tande w ap pale nan telefòn e de ajans ou ye kounye a w di m sa. Ajans ou ye? E ijans? Ah, m ta ka voye moun Etazini epi fanmi m te Ayiti toujou. Monchè, Pwoblèm ki gen la a, jan bagay la ye la, jan m wè w la, ou p ap ka al okenn peyi. Mwen menm m te gen 3 viza la, se youn pou Lagonav, youn pou lòt bò Okap, dènye a la, bon. Si w vle m ap voye w Matisan si w vle.